Yo, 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 what's up, what's up, what's up, what's up, sa k pase? It's your boy, Gideon, Gideon, Gideon. Well, sa m ka di w zanmi m, an depi de tout ou wè y ap fè, yo vann pèp ayisyen an. Oh, yo vann pèp ayisyen an. Sa m ka di w, nèg yo, yo mal kalkile e nèg yo pa konn kouri e yo pa ka kache. Paske Bib lan di nan Ebre chapitre 4, 12, Pawòl Bondye an se yon epe a de tranchan. Mwen m konn di a sèt tranchan. E li ka, li menm li penetre nanm, li penetre lespri, li penetre zo, li penetre mwèl. Mesye, manje manje koripsyon an. Manje e fè krèy nou. Eskize m ekspresyon an, pa vre? Men konnen, jou jijman an li rive. O wi! Li rive zanmi m, li rive, li rive. Ou pap ka kouri non. Pa gen kote ou ka kache. Ou menm zanmi m, pran levanjil lan tande. Tout levanjil lan. Som 119. Deteyonòm chapitre 5. Ebre chapitre 4. Apokalips 14, Apokalips 18. Se mesaj dènye tan ou dwe konnen pou gen lavi sov. Kote w ap kanpe? Jèn Ayisyen, pèp Ayisyen, bon kouraj. Sèl defans ou, se laverite e laverite sèl. Paske bagay la ap grav wi. O l pral grav pou anpil moun. Men kanpe nan kan Jezi an, nan kan verite a, w ava sekirize. It's your boy, your brother, Pastor, Coach Simeon Gédéon Nererous. Peace!